Bon pou Djoulie poko gen timoun mesye pou koko Djoulie fatige nan eta sa mesye. Gade kaka koko a pa gen avni menm non mesye. Koko Djoulie gon janl blayi koko a. E kaka mesye nan peyi. Koko a ale wi. Bon Djoulie pa nan mò. Ou konnen lè moun mouri mesye koko a pèdi tout vitamin li hein. Tout san koko a ale men Djoulie poko mouri pou koko blayi nan eta sa. Bouch koko a di men mwen wi. Gyèt manman nou. Ap fè kaka sou entènèt mwen. M di nou sa, tèt mwen klè, mwen depi n kite gwòg mwen nan mouda m la, m ap trip sou koko nou. Ayè nou menm la, ou konprann? Epi, apa yon fanal tou, gade yon vann nan mouda Djoulie. Gade yon kaka. Gade yon vann nan mouda Djoulie mesye, e pa ti vann non. Kounya, Djoulie, ou pap ka kenbe kaka. N ap maye, n ap maye tou santi pete sou moun. Nou pap kenbe, nou pa ka kenbe kaka. Kounya depi Djoulie ouvè mouda li pete, e van k sot nan mouda l wi. Gade yon kaka. Apa koko a ale, si koko, espwa koko a ale nèt wi, Djoulie, tout nanm koko a sot sou li wi. A ko, yo. Gade yon kaka. Djoulie genlè sou koko li mache. Genlè sou koko mache wi. Koko a ale nèt wi. Rele sou koko nou non mezanmi. M gen m fè wi. Hein, m fè remèd fè pou sa wi. M ap kwit koko wi. M ap fè w tounen tifi ankò wi. M ka ranje, ou wè jan koko a blayi la, m ka ranje l wi. Koko a ale nèt, woy, koko a pèdi espwa. Ou poko gen timoun, o mwen m pa gen pwoblèm, ou te ka gen timoun, te ka konprann. Bon gen fanm ki gen timoun, ti koko yo tounen timoun. Bon gen fanm ki gen timoun, mesye, koko pa tankou jan koko Djoulie ye la a non. Koko a ale wi mesye, koko a ale wi. An nou tete mesye, koko a pèdi espwa wi. An nou chawony. Ale, al pale bouzen mal. Gyèt manman nou.